Peyi a tèlman di kounya menn. Kounya yon nèg nan lari a, se anwo anba w ap veye paske Abinader lage nèg nan mouda, nèg teng derendeng, li pa kanpe menm. M pa konn sa m fè. Fon ti poze m la, m te ka jwenn kèk ti fanm ap pase la. M ta rele yo, m kan pale avè yo. M pa ka pran lari nan sere. Kounya m ap gade anwo, gade anba. Fon ti poze m la. Fon ti poze m la. Ale nou silvouplè. Nan non menm, sa se yonn tou. M konnen Abinader ap depòte yo, ap depòte nou kanmenm. Maliko. Jesus! Abinader bon pou sa tou. M konnen anvan nou rive pi wa la, n ap tande, m ap tande nou Ayiti. M pa mande mal pou nou, men m konnen n ap Ayiti kanmenm. M rele nou, nou pa vini. Pa gen pwoblèm. Ey, ou pa menm rekonèt moun, moun nan tan sa ki pa menm bon, ou pa rekonèt moun, ti gason an li pran rele w gentan pral kote l. Men ou pa konnen ki pwoblèm moun nan genyen, ou pa konn kisa l ap di. Men nan jan l kanpe la ou deja konn, ou deja wè sou kisa l kanpe. Men se ayisyen parèy nou ye, si l rele nou nou te ka al wè kisa. Non, m byen konn sa se ayisyen parèy nou, atan sa kounya la. On moun rele w la ou pa sipoze kanpe fè 2 inèdtan. Moun nan rele w si l bezwen la mache vin kote w, moun nan kanpe kanpe l. Oh medam vini pale. Non, e pa konsa l ye non. Ebyen ok, ann ale piti. Medam, pale silvouplè. Medam. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm? Nou anfòm wi. Byen bèl timoun wi. Mèsi. Kontan wè nou wi. Wi, nou osi. Waw. N ap flannen? N ap fè ti mache la. Dominikèn nou ye? Non, ayisyèn. Bon, n ap pale kreyòl. Non, non, e pou jan bagay yo ye a. Non, nou jis konn. Si nou konnen lari a cho, nou mache yon fason. Tèt chaje, nou pa merite sa. Dominiken rasis anpil vre, men. Sa? Dominiken rasis anpil. De bèl timoun, bèl ti ayisyèn, wi. M pa met tèt mwen se ayisyèn nou ye, non, nou bèl timoun. An reyalite, wè mwen ap pale avè nou la, m gen ap tonbe pou nou la. Oh, ou serye? Oh, plis ke serye. Oh, waw. M gen damou la. Dezole. M gen damou la. Malerezman nou gen moun deja. Ou gen moun deja? Ya. Tèt chaje. Gen pa konn twòp non. Oh non, nou pa bon. Nou gen moun deja. Oh, sa pa anyen, m ap chache yon moun pou moun ou an. E pou mwen menm, paske se ou m renmen, se ou m vle. Oh, ala pitit. Oh, ale. A kanpe je aprann nou. A voye nou Ayiti. Sa m wè Abinader ap fè la. E pitit lòt la n ale pitit, paske se pa avè l m ale a. Alò se avè l m te prale. Li pa t ap fè sa non. Antouka li ka fout renmen m wi, lòt ti piti a ka renmen m plis wi. Kite ale, sa ka wè se imigrasyon pa ta pran moun yo a. M ta tou ranplase. Baba! M konn pran kou la. Bèl, bèl ti 15 goud la m gen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kòman nou ye medam? Nou anfòm? N ap fè ti mache? Nou fre wi.